Tibèkiloz se yon enfeksyon bakteri ki toujou pwoblèm trè grav nan mond lan ap viv jodi a. Tibèkiloz ka fasilman degize kòm yon lòt bagay ak sendwòm grip li yo. Sepandan, nan videyo sa a, w ap aprann etap fasil li pran pou idantifye, trete, epi enpeche maladi a. Depi pandemi kowonaviris 2020, gen yon kantite lajan ogmante nan moun ki kontre maladi sa, espesyalman timoun ki pi piti yo, ki responsab pou kenbe moun yo toupre an sante epi an sekirite. Premye etap la se konprann kisa tibèkiloz. Konsa, nou ka anpeche pwopagasyon fanmiy nou ak nan kominote nou an. Tibèkiloz. Tibèkiloz se yon maladi ayeryèn ki afekte poumon, nan sèvo, ren ak oswa zèl rèldo a. Li ka trè danjere san trètman. Tibèkiloz kapab simaye nan toude lè ak mwayen fizik. Moun ka gaye l bakteri a oswa lè y ap touse, estène, e menm pale. Tibèkiloz gen plis chans pou w gaye pami moun ou plis pase tan avèk, tankou zanmi ak fanmiy ou, epi kòm timoun, kamarad de klas yo. Sentòm kòman yo enkli touse, doulè nan pwatrin, fatig, pèdi pwa, lafyèv, swe lannwit, ak touse san. Pifò fwa tibèkiloz pa montre sentòm yo epi li pa kontajye. Sepandan, si yo pa idantifye epi trete, ka mennen maladi tibèkiloz. Moun ki gen lòt kondisyon medikal febli sistèm iminitè yo gen plis chans pou kontre ak maladi tibèkiloz. Si yo pa trete tibèkiloz bonè oswa byen, tibèkiloz la lakòz domaj alontèm nan poumon ou ak lòt ògàn yo. Lòt konplikasyon yon tèm long gen ladan enfeksyon zo, andikap respiratwa, ak petèt lanmò. Prevansyon ak vaksinasyon. Pi bon fason pou evite tibèkiloz se lè w pran vaksen. Vaksen sa a disponib nan pifò klinik ak biwo doktè. Yon lòt fason pou evite pwopagasyon tibèkiloz se lè w kouvri bouch ou oswa nen w lè w ap touse oswa estène. Sa diminye kantite mikwòb ak bakteri nan lè a. Finalman, ou ka enpeche pwopagasyon tibèkiloz la lè w mete yon mask ozalantou lòt moun epi lave men w apre w fin an kontak ak lòt moun. Trètman ak jesyon. Si w panse ou ka malad oswa si w te alantou yon moun ki gen tibèkiloz, jwenn kontak ak yon doktè oswa depatman sante lokal ou touswit. Jan yo ka teste w pou tibèkiloz epi ba ou opsyon trètman potansyèl. Si pitit ou ka gen sentòm, li enpòtan pou alète lekòl yo pou yo kapab anpeche pwopagasyon nan lavni. Tou, sa depan de medikaman yo itilize, trètman ka pran nenpòt kote ant anviwon 4 a 9 mwa. ak potansyèlman pi long. Pandan kòmansman pwosesis trètman an, yo ka mande w pou w rete lakay ou oswa pou w mete yon mask alantou lòt moun. Pou enpeche lòt moun gaye lòt moun, li enpòtan pou kontinye tcheke nan doktè ou nan tout pwosesis trètman an, kòm enfòmasyon ak kondisyon ka chanje jan ou kòmanse santi w pi byen. Pou fini, tibèkiloz se yon pwoblèm sante mondyal ki bezwen atake. Li toujou yon gwo pwoblèm sante piblik, men gen espwa. Nou kontinye gen resous ak konnen kijan pou enpeche, detekte ak trete tibèkiloz pi bon pase tout tan avan. Pou evite tibèkiloz, kòmanse konnen risk ak pran etap tankou pran vaksen, mete yon mask si w an kontak ak lòt moun ki gen tibèkiloz, epi chèche konsèy medikal pou opsyon trètman. Si ou panse ou gen sentòm tibèkiloz oswa ou enterese nan vaksen, rele epi pran randevou ak klinik sante doktè w la oswa klinik sante lokal ou. Ann travay ansanm pou asire ke tibèkiloz pa yon pwoblèm ankò nan kominote nou, se konsa tout moun ka gen chans pou yo viv an sante.